rive w deja ou manje yon graten de poulet? Si w poko fè sa, ebyen rete nan videyo sa pou jiskaske l fini, ou pral wè tout kijan m prepare l. Sa mwen genyen lis engredyan m yo la ki se tomat, zonyon, pwavwon, epi mwen genyen kawòt. Nou pral kòmanse. Apre m fin avèk zonyon an, mwen ap mete li nan yon plato. La mwen genyen pwavwon m nan. M ap jis dekoupe yo. Pou pwavwon an, ou ka dekoupe l fason ke ou vle. Ou ka dekoupe l pi piti ke sa, e konsa tou ou ka dekoupe l pi gwo san okenn pwoblèm. Pou kawòt mwen an. Ou m adore, ou m viv. Pou m adore, ou m viv, m viv, m viv. Pou m adore. Oh. Ok, kounye a la mwen fini ansanm avèk. Mwen pral pase nan lòt etap lan. Ok, ti nounous fidou yo. Mwen pral pase nan yon lòt faz pou m kapab kòmanse avèk preparasyon m nan. Nan bonm elektrik mwen an oubyen ou menm ou ka itilize yon bonm a presyon, mwen ajoute lwil ladan l. Aprè ke m fin ajoute lwil ti nounous fidou yo, mwen mete la lay ladan l, ki ka anviwon 3 a 4 gous lay. Aprè ke mwen fin mete l mes amours, mwen pase kiyè ladan l epi kounye a mwen ajoute zonyon m nan. Aprè yon ti tan, mwen ajoute ladan li tomat mwen an, ti nounous fidou yo, kounye a mwen pral byen melanje yo avèk pwavwon. Aprè ke mwen fin melanje yo, kounye a mwen pral mete vyann mwen an. La mwen genyen ladan li blan de poulet. Aprè ke mwen fin mete l, mwen mete sèl. Aprè m fin mete sèl, ti nounous fidou yo, mwen mete tabasko. Mwen mete la lay likid, mwen mete paprika, mwen mete safran, mwen mete jenjanm. Aprè ke mwen fin ajoute yo ti nounous fidou yo, kounye a kisa m fè? M ajoute yon ti poud pwav epi mwen mete yon ti fèy mant sèch. Epi kounye a, mwen ajoute dlo ladan li. Aprè ke m fin ajoute kantite dlo, fòk ou mete dlo ki pou kouvri tèt li, epi kounye a, mwen pral kite li bouyi, byen bouyi, yon fason pou l kwit. Ok ti nounous mwen yo, aprè vyann mwen an fin bouyi l kwit, donk kounye a kisa m pral fè avè l? M ap dechifre l. Li toujou bon pou nou mete vyann yo bouyi nan bonm a presyon, yon fason pou l kapab byen, byen, byen kwit, e sa ap ede w dechifre l byen fasil. Emmène-moi au premier amour, là où tout a commencé, Seigneur. Je dis oui, Seigneur. Je dis oui. Je dis oui, Seigneur. À tes promesses, Seigneur, je dis oui. Ok, ti nounous fidou yo, jan ke n ap gade a, vwala. Sa se vyann poul mwen an. Ou kapab fè l ansanm avèk, pou moun ki Brezil, ou ka fè l avèk filet de flango oubyen filet de peito, ok? Donk se afè ke m fè la, mete l bouyi byen bouyi, epi l ap ba ou sa, w ap nek sèlman dechifre l byen fasil. Oubyen ou ka fè l avèk nenpòt lòt kalite nan vyann nan, swa kwis poul la, oubyen blayi poul la. Lè w fin kite l byen bouyi, ou dechifre l konsa, oubyen tou ou ka pile l pou l kapab ouvri byen fasil. Nou pral kontinye ansanm avèk rès preparasyon nou an. Mwen te panse kamera m nan ap filme timoun, poutan l pa t ap filme. Kisa m mete la menm? Mwen mete yon bwat edmi lata mayi. Epi mwen ajoute nan dlo ke mwen te bouyi vyann nan, mwen mete l ladan l pou l byen, byen, byen blende. Apre ke li fin blende, m ajoute yon ti lèt. Men w kapab mete l blende sèlman avèk lèt oubyen ansanm avèk krèm frèch. Apre ke l fin blende, ebyen mwen vide l, mwen koule li pou m kapab rekipere ji an. Gen moun ki itilize l, yo mete lapay, men mwen pa mete lapay. Kounye an, nan menm kaswòl ki te gen vyann mwen an, kisa m fè? Mwen pa lave l, mwen jis ajoute ladan li zonyon, mwen mete kawòt, mwen mete pwavron ladan l avèk tomat, epi mwen byen melanje l. Apre ke mwen fin melanje li, ti nounous Widoo yo, kisa mwen pral fè? M ajoute yon ti mayi ladan l, epi mwen mete vyann poul mwen an ke m te dekrise an. Apre ke mwen fin mete l ladan l, ti nounous Widoo yo, m ap melanje l. Mwen santi kiyè sa a twò fèb, fouchèt lan, e mwen vle pou l kapab byen melanje. Mwen itilize yon kiyè bwa, epi m ap byen melanje l pou tout lòt engredyan m te mete avan yo, pou yo kapab fè yon sèl avè l. Kounye a, mwen mete melanj mwen an, melanj mayi m nan ke m te blende a. Nou kapab itilize swa mayi vèt oubyen mayi ki nan lata yo, mayi peti mayi yo, oke? Men nou ka itilize mayi vèt san okenn pwoblèm ki poko kuit. Apre ke mwen fin melanje l, m ap byen, byen melanje l. Apre m fin vide l, mwen byen melanje l. Lè nou rive nan pati sa, pa mete gwo dife anba l pou l pa boule, men de tanzantan nou sipoze brase l. La mwen m ajoute yon ti lay likid, mwen mete yon ti sèl paske se sa sèlman li te manke. Sitou mwen te itilize nan dlo vyann nan ki te gentan gen tout lòt engredyan yo, mwen pa vle met twòp pou l gen twòp epis. Kounye a n ap wè la m ap byen melanje l, byen melanje l, m ap kite li pou l bouyi. De tanzantan jan m di nou an, ou pase kiyè ladan l pou evite ke l pa koule nan chodyè la oubyen nan bonm nan pou l pa boule, men de tanzantan ou sipoze vire l. Kounye a mwen pral kite li pou l kapab, dlo a kapab vini redui ladan l. Ok ti nounous yo, n ap gade kòman ke l ap byen bouyi la. Ok ti nounous Widoo yo, donk nou pral pati. La mwen genyen rezilta m nan, n ap wè kòman l ye. Ok, kounye an la mwen ap vide li nan pireks mwen an. Fòk nou pa kite li sèch. Nan fason l ye an la, li vrèman bon. Fòk nou pa kite l sèch e fòk nou pa kite l tou avèk twòp dlo ladan. Ok, kounye an, vwala, n ap wè kòman ke li ye la. Pou n tèmine, kisa ke nou pral fè? Mwen gen fwomaj mwen an la, m pral rape l. Donk ou ka itilize nenpòt kalite fwomaj ke ou vle. Ok. Kounye an, kisa m pral fè, mes amours? Mwen ap ajoute fwomaj sou tèt li. Mete yon ti oregano sou tèt li. Si w vle, ou ka mete yon ti pèsi sèch. Ou ka mete yon ti pèsi fre tou sou tèt li. San okenn pwoblèm. Ok ti nounous Widoo yo, jan nou ap gade la, men kòman ke li ye. Kounye an mwen pral mete li nan fou. An atandan ke li pre, epi mwen pral vin montre w kòman rezilta a te ye. Vwala ti nounous Widoo yo, men rezilta graten de poulè m nan. Donk kounye an, nou prale koupe l pou nou wè kòman ke li ye. Ok. Ok mes amours, mwen pral koupe l pou m wè kòman ke li ye. Sant lan tèlman ap banm panik. Li cho. Gad yon bagay bon. Oh! Ti nounous Widoo yo, si se mwen menm k ap di nou, nou p ap kwè. Men m envite nou al fè eksperyans lan pou nou wè kòman l bon, kòman l gou, kòman li vrèman, vrèman delisye. N ap sezi wè rezilta. M ap kite tout lis engredyan ke mwen te prepare yo nan deskripsyon videyo a, ou menm pou kapab al prepare l pou fanmi w, pou zanmi w, fè kè mari w kontan, pitit ou kontan, fè kè zanmi w kontan. E sitou, pa bliye, pataje videyo sa a pandan ke w ap kite yon like sou li. Epi, si w potko abòne, sonje fè sa trè rapid. Paske sinon, ou riske pèdi tout videyo ke Widoo li menm li pral poste yo.